konsa. Genyen twòp pingang. Bon jere. Genyen twòp dezòd. Fòk nou mete lòd. Ann jere sa. Arèt. Lontan, lontan, la ti polemik. Se te bon fòm, se te bèl mizik. Kounye la bagay yo vin chanje. Se on kesyon gang nan se biznis. Lè fanatik yo vin amize yo. Yo peye pou yo kapab danse. Yo pa peye pou djaz ka bokse, ka fè karate. Non, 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 non. Genyen twòp dezòd. Fòk nou mete lòd. Fòk jere sa. Fòk nou mete lòd. Wi, genyen twòp dezòd. Fòk jere sa. Fòk jere. Kenny Hey! Whoa! Yo! Yeah! Yo, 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 yo. Ouais. Konpa. Kenny Police nan zòn nan. Kenny Police nan zòn nan. Wi. One. Ale! Kenny West pwòp djaz. Kenny West bèl djaz. Ouais. Ah. Rele! Ouais. Oh. Se sa. Wi. Woy, woy, woy. Kite konpa mache. Eh, eh, ou pa lapolis, ou pa CIA, ou pa FBI, ajan sekirite, ou vini nan bal, se pou amize w, ou pa oblije, fè li jan boje. Ah! Bad boys, bad boys, ou arete, arete yo! Oh! Se sa, se sa, hey! Wè, wè, konpa, oh! E lapolis nasyonal la! Bon travay, respè! Woy, woy, woy! Kite konpa mache. Eh, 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 ou pa lapolis, ou pa FBI, ou pa CIA, ajan sekirite, ou vini nan bal, se pou amize w, ou pa oblije, fè li jan boje, se mizik la fè jwe. Yeah, yeah. Kenny Demang, mèt. Kenny Demang, respè. Hey, hey. Ouais. Ah! Gen twòp djaz k ap goumen. Fanatik ap goumen. Pwomotè ap goumen. Animatè ap goumen. Lemou Jan Basis nan ple sa. Remèsi konpa ple sa. Fò n met lòd nan dezòd. Ofisye saj, tout sa k an dezòd, n ap arete yo. Se, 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 se. Ah, wè, eh, eh. Wi, arete yo. Arete yo. Nèg yo te fè cho, men yo pa gen djaz. Men yo pa gen djaz. Yo pa gen vokal tou non. Yo pa gen vokal non. Yo te fè cho. Yo te fè cho, men yo pa gen djaz. Nèg yo te gen djaz. N ap mete yo anba kòd, kon, kon, woy. Arete yo. Arete yo. pa t gen djaz. Yo pa t gen djaz. Yo pa t gen vokal tou non. Men yo pa gen djaz. Nèg yo te fè cho. Yo pa t gen djaz. Men yo pa t gen djaz. N ap mete yo anba kòd. Wo. Vwala, 7 è 2 minit, jan n te anonse l nan kòmansman emisyon an, nou te oblije koupe live la e pou n te fè lòt setup pou envite ke n gen live avèk nou an studio aswè a, e vandredi 4 novanm, e se yon plezi pou nou genyen yon gwo jenn gason, e sa jou sòti. M pa konnen, ban m gade m wè Saj ou la. Check one, two. Ou tande w? M tande m wi. Yeah. Se yon plezi pou nou gen Saj live aswè a nan emisyon nou an. La, Saj ki se gitaris Kenny Way, e Saj ki isit la la, finalman, ou stab? Ou stab, Saj? E èske Saj ap janm stab yon kote? Dènye stabilite a se Etazini l ap ye. Ok. Nou la. Sa, wè, wè, wè. Saj kòmanse bonè. Epi l, ok! Wow! Nèg yo te fè cho. Men yo pa t gen djaz, yo pa t gen djaz. Men yo pa gen djaz. Nèg yo pa menm gen vokal, pa gen vokal. Nèg yo te fè cho. Yo pa gen rad, yo pa gen rad. Men yo pa gen djaz. N ap mete yo anba kòd. Woy! Nou live sou diferan platfòm, nou live sou paj Facebook Saj la tou, menm ki renmen gitaris la, maestro a, atis la, e son chapo ki gen a 3 volè, pa vre Saj? Anpil, wi. Mizisyen, atis, maestro. Donk, lè nèg la mizisyen, se yon senp mizisyen. Ou just yon nèg konsa. Yeah, exactement. Lè nèg la se yon maestro, se yon nèg ki nan studio ki travay. Pwodisè tou. K ap pwodui. Aranjè tou. Yeah, sa e tout sa yo nèt. E nou ekri tou. Wè. Ah, atansyon, chèf la. Bagay yo. Èske nou pare? Jodi a vandredi, donk, entèvyou avèk Saj oubyen emisyon avèk Saj, kòm envite aswè a, se yon onè pou m gen w. E mèsi paske w te dakò. E ou te resevwa envitasyon epi w di, yo, man, ann fè l tèl jou paske la m ap, lè sa m ap disponib. E m konnen gen anpil bagay fò jere isit la. E mèsi bokou, Maes. Kòman w ye? E Babash, e m salye w, e m salye tout moun k ap gade nou la sou diferan platfòm sa yo, e ikonpri pa m nan tou. Moun mwen yo ki branche la, pataje, pataje. E m renmen nou anpil, e zanmi m pa ba w manti, m kontan la avèk ou jodi an. E sa fè yon bon tan wi, n ap planifye emisyon sa. Wi, depi, m sonje w te di m pa pran videyo sa non, pa pran videyo sa non. Pa pran, moun yo pa konnen si m isit la. Egzakteman, se bagay la sa. Paske nou menm nou pa janm, e sitou lè n fè deplasman sa yo, nou pa kite moun yo okouran. Si, moun ki pou konnen, konnen. E ki vrè rezon ki fè sa, Maes, tankou gen de kote yon mizisyen ale, li just se pa vle moun konnen se la. Bon, mwen menm pèsonèlman, sa pa tanperaman m, ou konprann? Si n ap fè yon vwayaj, e se yon bagay komèsyal li ye, se yon bagay biznis li ye, ok, fanatik sipoze konnen, y ap konnen. Pa egzanp, dènyèman, m te monte n al jwe avèk Kenny Way Bahamas, ok, m te poste sa, moun konnen m ale, moun konnen m tounen. Malgre gen nèg ki di. Ou di gwo bagay, wi. Non, men mwen m panse ou pa t ap, non, sensèman, mwen m panse ou t ap tou rete paske m konnen ou gon pye w. E ki, ou gon pati ki pa la. Non, e pa bliye, jiskaprezan la, se pa mwen ki te chwazi ale. Ok. Si e mwen ki te ale, m te ka fè plan pa m, mwen fè sa m vle. Men deplasman sa ki te fèt la, m pa t granmoun. Wè, se avèk djaz ou. Se Kenny Way. Kenny Demang jere tout bagay. Fòk mwen te ale, fòk mwen tounen. Kounye a, si m ap retounen, m ap retounen e moun p ap konn anyen. Ou konprann? E si se jwe m pral jwe, y ap oblije konnen. Nou pral pale anpil, nou pral pale anpil koze la, e nou gen 1 è de tan devan nou. Nou pral pale sou ou menm, e nou pral pale sou lòt koze. Men byen avan, kiyès Saj ye egzakteman? Ou pa ale nan entèvyou fasil non. De di m sa yè swa. E m pa renmen fè sa. Kyèt, yon bon gras, yon benediksyon. Mèsi, mèsi Pè Letènèl. M pa renmen fè sa. M se yon moun ki pa, m tèlman fè anpil bagay tou, nan plede repete sa m ye, sa m fè. Non, men li enpòtan. Wi, m konprann li enpòtan, men dèfwa li vin parèt kòmsi w ap eseye vante tèt ou, bagay ou bagay. Men moun yo, yo bezwen konnen, fòk ou fè yo konnen. E se sèl mwayen pou fè yo konnen. Paske li enpòtan pou moun yo konnen egzakteman kiyès ki reprezante w pou piblik la. Monchè, Saj, se yon moun ki fèt Benè, E nou kòmanse grandi Benè, nou se pitit pastè Serge Arboit. E manmi m se Imeta Carrière, li mouri sa gen 1 an, mwa de me an se bay 1 an. Epi yo pa t gentan fè GoFundMe pou ou? Non, m pa fè jwèt sa yo. Ah, ok. E yo pa t gentan. Eskize. Ok. Ok. Non, eskize pou jan m lage l la, men nou pa t bezwen sa, nou te jere afè nou an fanmi. Ok, sa vle di an fanmi, ok. Nèg pa t vini ranmase kòb sou non nou, bagay sa yo, hein? Non. Ok. Tout sa k di la pa deranje oubyen se mwen ki responsab. Tout sa k pral di la, e mwen k ap responsab. E mwen. E mwen. Repons saj, wi. Wi, se sa. E mwen menm gen 1 an mouri. E n ap viv, e nou gen plizyè sè e plizyè frè. E epi mwen menm, jan m di nou an, mwen fèt Benè, m grandi Benè, m kòmanse grandi Benè, m fini sètifika mwen, aprè sa m vin antre Pòtoprens. Mwen te Kafou Fèy, nou fini etid segondè nou Pòtoprens. Men tout pandan tan sa, nou te toujou ap fè mizik. Paske jan m di w la, m pitit pastè, dayè depi legliz lan, baz mizikal m gen sou mwen an, se legliz la k bay li. Anpil nèg la, se legliz ki fè yo. Majorite gwo mizisyen w wè yo, se nan legliz yo debite. Ou konprann? Epi se sa, vin Pòtoprens, fini, e tout pandan mwen lekòl, mwen te toujou ap fè mizik. Ok, so, kounye a mwen vin fini, kounye a m vin pran mizik la o serye pou tout bon. E epi, depi lò, n ap fè lòbèy, n ap fè koze. Le pli souvan, yo toujou di pitit pastè yo, se nèg ki delenkan oubyen fanmi yo pa bon. E kounye a, ou fin lekòl, èske ou t al aprann? Ou te jere koze metye a? Oubyen ou te tou di, a mwen, papa m pa sou sa, non. Non, Oubyen legliz mwen pral fè mizik. Non, objektif lan, depi piti, sa vle di objektif paran se te bay bak 1, bak 2 a. Depi lontan mwen menm, mwen renmen mizik. Sa vle di m goumen pou m bay paran m sa, pou m fè yo plezi lan. Konprann? Aprè sa, mwen menm, m fè mizik la kòm pwofesyon e ki bay lòt debouche tou konn ba yo. E kijan w pral fè, ou pral fè, m ta ka di, separasyon, kijan w pral fè coupure la ant legliz ak mond sektè sekilye a? Mwen menm, jan m fè mizik lan, e nou gen nan mond lan. Nathan, le masculin, hein, fò jere bagay yo pou saj, pou nou, nou gen diven, moun yo ka panse, wi, ok. Nou gen Nathan le masculin ki la avè nou. On frè, frè legliz mwen. K ap fè on mès, k ap fè on mès demen pou Mika. Pa gen GoFundMe nan bagay sa? Pa gen, yo pa fè l peye antre? Ok, pa gen danje. Nou live la jiska 8 è di swa avèk Saj epi Bachelè Bèl Imaj epi Nathan Undercover. Wi, Maes. Kòrèk, wi. E mwen menm, jan m fè mizik, e m pa fè l pou l twò detache. Ok. Ou konprann? Sa vle di m toujou gen opsyon m jwe legliz. E tout dènyèman, tout lè m Ayiti, m ap jwe e nan legliz tonton m ki Leyogàn, ki se pastè Caleb. Ou konprann? Toujou lè m al Benè tou, mwen toujou jwe nan legliz papi m. Epi, jan m di w lan, m pa fè l, m pa fè mizik lan mal, sa vle di, m pa ka pa ka rantre legliz. Se sa. Sa di ti detachman li fèt trè saj. Wè, trè saj. Waw. Trè saj. Waw. Trè saj e l vin avèk yon bèl imaj. Wi. Yo pa wè Saj ki devègonde, ki bagay. Non, si m te devègonde, m t ap tou di moun yo sa la. Paske moun yo konnen m pa devègonde, right? Ok. Ok. Yo konnen. Men kisa ki eksplike Saj se yon mizisyen ki, kòmsi ki, m p ap di, ki pa menm jan nan tout sòs, ki trè rezève dans le sens. Sa m ka di, m panse se depi alabaz, m gen objektif. M gen yon jan mwen te vle ye. Mwen gen yon jan m vle vann tèt mwen. E mwen toujou goumen pou sa anpil, maestro. M p ap ba w manti, m pran san m. Dèfwa, gen de pòs m konn anvi fè, m konn fin pran pòs la, m gade l, m li l, m gade l pandan plizyè fwa. M di sa a pa saj. M delete li. Wè, fini n fini, m pral montre yon videyo m fè la ki gen nenpòt yon semèn la. Pou m poste, epi m montre yon lòt moun, li di Saj, sa yon lòt liy li ye. E bagay la, l ap fè m mal mwen menm. Fò m pale, fò m di l. M annik fin fè videyo a, men l la jiskaprezan. Ou poko poste l? Non, sa vle di se liy mwen bay tèt mwen an, mwen swiv, mwen gen yon mach a swiv pou m kèt, gwo koze. M panse chanpay lè w debouche, ou pran diven anvan. Wi, n ap pran diven anvan. Men, pou w vin sou la non, Babach. Non, pa enkyete w, pa sou. Pa sou. Ann avanse. Wi, ou konprann, sa vle di se sa ki bay Saj sa. Sou rezo sosyo, jan w wè l nenpòt kote l ye an. Sa di yon moun senp, e ki konplike tou, ke ou pa p wè konplikasyon an souvan. Ki respekte tout moun, pale a tout moun, e moun tout moun. E ki kote non Saj sa a sòti? Monchè, se Sipèsta epi avèk se sig non m. Sig non. Oh, ok. Sig non, epi ou pran S A J. Ok. Donk, lè ou fèk antre nan Kenny Way oubyen? Non, non, non. Depi lekòl. Ok, depi lekòl. Jan m di w la, Saj ou wè la, se yon Saj ki konstwi depi lontan. Ok. Ok. Ki premye djaz ou pase? Premye djaz lan, se yon djaz ki, kòman m ka di sa, yon djaz moun pa t konnen twòp non. Li te rele Kasik Mizik. Sa e nou menm jèn ki te fè l. Nan ki zòn? Kay Bèf, wi. Zòn Avni Poupla. Ok. Yeah. Pòtoprens. Ou pa nèg ki te mizik t ap jwe Leyogàn oubyen Benè. Non. Ou pa nèg sa yo, ou te nèg ki. Benè a se te. Se te legliz. Se legliz li te. Se te jenès la. Wi, se te legliz. Tout lè m vini tou, bon, jan m di w lan, m te gentan, otomatikman, lè m te fèk antre Pòtoprens, mwen te mache kay Pastè Locha. Ok. Pastè Locha se nan avni Christophe la? Wi, egzakteman, Ebenezer. Sa di sa culte des enfants. Lè sa m te anfan. Te timoun. Men ki laj ou Saj? Ki laj ou? Aktyèlman la. Bon laj la. M ap gade atis Saj. Atis la gen 3, e gen 4 lèt. Wi, 3. E non, atis. Anlè a gen 4 lèt. Wi, 4. Non, atis la se atis. Wi, non, wi. Anba e 3. Fè 5. Si n mete 3 dèyè l. Non, si n mete, se wè 5 lèt la, si n met 3 dèyè l, fè 53. Ou di mwen si nou fè l, n ap jwe revè al 35. Nou poko jwe, nou poko nan bagay sa yo. Men m panse kòm, ok, nou nan 30. Non, nou nan trantèn, trè bonè, nou nan trantèn nan trè bonè. Ou pi gran pase m. E vre, yeah. Ou pi gran. E granmoun ki nonm, fò respekte m, on mesye marye k la. Ban m poze w kesyon sa. Wi, ou marye vre? Wi, tout bon. Kòrèk, wi. Ou se youn nan mizisyen ki raman ki. Se depi 2016, wi. Konbyen tan m gen la? 16, 17, 18, 19, 20, 21. Non, 6 an. 22, 6 an. 6 an maryaj. Ou vann maryaj la. Se moun sa m ye. Men pa kont, ou kraze ti lòt fi. Pa bay mizisyen. Non, m pa fè jwèt sa. Oh, a pa fè sa, sa, monchè. Non. Ou an dirèk, ou pa fè jwèt sa. M live la. Wi. A 80 moun, 83 men la. Pa fè jwèt sa. Saj se yon mesye marye, nou gen 3 timoun. Ou si? Se Jason, se Junior, avèk Sajin ki fèk fèt la, ki gen apèn gen 3 mwa. Tout timoun sa yo Etazini? Wi. Menm manman? Wi. Oh, ok. Men se bon, nou gen jwèt nou pa fè. Saj pa nan pa chat, pa nan bagay ki. Wi. Kilè l ye la? 7 è 14. 7 è 14, wi. Jiska mentnan. Ou konprann? Ok, bon, ou konnen la se entèvyou a se konsa n ap fè l. Nou pa nan bagay buzz. N ap poze, n ap relax, trè relax. Vandredi swa. M te ka fè l avè w jan w vle l la. Men madanm mwen frajil anpil, maestro. Anpil. Non men kout, nou men sa k pase. Madan animatè, madan mizisyen, yo jalouz anpil. Si w kwè m manti. Non, lè m di w jalouz la, m pa gen de mal. M konn jan mal yo fè l mal. Sa di gen de blag m tou pa fè. E sa fè lè Mazo ap frape m, lè Jimmy Danger ap frape m, m di nèg yo pa al fò. Pa pran liy familyal la menm. Ok. Paske li ka blese. Lè w tande l afekte l, li afekte l pou tout bon. Kijan w santi w lè nèg sa yo, lè nèg ap lage sou ou konsa, e kijan w santi w tou lè y ap lage sou lòt mizisyen parèy ou ke nèg yo ap atake fanmi yo? Non, kounye a fò w mande m kòman m konn santi m tou. Ou menm tou. E sa m mande w avan. Tande, tande, lè m a yon gita nan men m, m ap fann yo. Ou konprann? Wi. Non, men m pa konn kòman yo santi yo yo menm. M pral rive sa, m pral rive la talè. Ban m esplike w maestro. Mwen menm pèsonèlman, de bagay yo toujou di sou mwen yo, se pa janm bagay ki verite. Se yon ti ide yo genyen epi yo pataje l oubyen yo ann di yo met piman, yo met sèl, yo met tout bagay ladan l pou yo bay l sa ba li a, pou l ka fè sansasyon an. Se cho sansasyonèl nèg yo genyen. Fò yo fè l jan y ap fè l la. Mwen menm sa yo pèsonèlman yo pa deranje m. Yon moun ou mèt di sa w vle sou Saj. Sèl bagay m ap di w, paj sa yo m gen la yo, sou rezo yo, mwen konn, premye bagay m aprann se kijan yo bloke moun. Wi, yo bloke fasil. Pa egzanp, lè w vin anba pòs mwen, ou fè yon kòmantè ki p ap ede m nan anyen. Maestro, se dènye fwa w ap kòmante sou paj pa m nan anba yon pòs mwen. W ap fè l lòt kote, lè lòt moun poste Saj. Nathan, fò je. Ou konprann? Bagay la pou maestro a. Ou ka vin avè l. Maes, ban m poze w kesyon sa a. L ap plen kò l la. Wi, l ap plen kò l, l ap plen kò l. Domaj, poko gen moun ki ka fè w, ki ka fè moun yo wè sa Nathan ap fè anndan estidyo a, nan yon klimatizè. Y ap fè yon lòt bagay. L ap jere afè l. Wi, l ap jere afè l. E sa e du vin ki pral genyen pou mwen a maestro a. Kite m di moun yo. Nathan pa ladan l. Kite m di moun yo se inik show ki gen sa ladann. Gen nèg isit la k ap fè show, podyab. Nèg yo gen gwo envite, men nèg yo pa menm ka ba yon dlo sikre menm. E pou onè envite a, nou mande l kisa l bwè. W ap pase dèyè, w ap pase dèyè, ou pase dèyè, pa non, w ap bouche kamera, men w, men w. Nou di envite a kisa l vle, du vin ou champagne? Maestro a voye 2 ti foto mwen, l di m tou 2. M chwazi. M chwazi kiyès ki. Monchè, sante, epi nan non show a, pou nou grandi plis. Bèl show. Bèl show. Se pa show moun k ap kraze moun, moun k ap deranje moun. On pastè m sot gen la talè a, on pwofèt wi apa m sot gen. Wi, misye m swiv li sou TikTok. M renmen travay l ap fè a. M vini pou m al di w salye l pou mwen. Li ka pa konnen m. Men l ap konnen m kanmenm. Gen 2 gitaris ou ta sipoze konnen la. Ou menm Maskòt, paske nou tou 2 a nou toujou legliz. Y ap konnen batè a tou wi, batè ki nan Kenny Ray la. Markens. Y ap konnen misye, y ap konnen Evens tou. Evens kibòdis. Wi, paske nou menm nou jwe bagay yo, nou legliz, nou. Y ap konn Robinson. M kwè plis moun, plis kote yo konnen m yo, se sa m fè la yo. Wi, sa w fè la yo. E m fè yo pwòp. Se sa k fè tout kalite moun sa yo, yo gen respè pou mwen. Ok. Ou premye eksperyans ou djaz, e ki laj ou te genyen? M pa sonje non. Ou pa sonje. Men ou pa sonje bagay 2007. Ok. Ou pa t fè anpil tan? 2006, 2007 yo. Ou pa t fè anpil tan nan djaz la? Premye djaz la? Djaz la pa t fè twòp tan. Se te yon esè? Non, sa w konnen. Se kòmanse n ap kòmanse. Depi lè m kòmanse a, m tou flanm. Otomatikman yo wè m la, yo tcheke m pou yon lòt kote. Epi m al fè eksperyans lòt kote a. Lòt kote a gentan pi bon. Soti lòt kote sa, yo tcheke m pou yon lòt kote ankò. Baton dan la klas. Epi se chèche n ap chèche. N ap chèche. De lè w kòmanse jwe nan djaz jiska nojou, konbyen djaz ou pase? M ka konte sou dwèt mwen, m ka di, ann di Kasik lan, epi avèk Sef, epi bon, gen Flanm, Flanm se te yon bakòp m t ap bay. Avèk Bakòp, Bòz, epi Kenny Way. Ok. 3 dènye djaz sa yo, nou pral plis santre sou yo. Bakòp, Bòz, epi Kenny Way. Bakòp, Bòz, Kenny Way. Si n di Bakòp anvan, m kwè Bakòp gen patnè sa ka te fè yon mizik e. Non, se Bakòp Junior Bonheur. Ya, non, Bakòp Junior Bonheur? Wi. Ok. Non, gon djaz m te konnen ki te gen Bakòp, m kwè chantè a te, kèt, m bliye kòman chantè a te rele. Mak Moun, se pa, l ap pale de Mak Moun, se pa sa w mete a. Misye wou, ya. Misye wou, gwo nèg. E misye gon mizik ki te fè, e kote yon machin ap kouri, gon videyo machin ap kouri nan tout Pòtoprens lan ke djaz la ap jwe nan tout pwovens yo nèt. Donk, eksperyans ou a Bakòp kòm youn nan djaz ke w ka di se la w kòmanse tout bon nan biznis. Monchè, se eksperyans sa yo m pa janm regrèt yo tou, pou byen di w. Ok. E depi w wè m la toujou, toutotan m poko ale kite djaz lan, sa vle di eksperyans lan se paske l te bon. M pa ka sot yon kote pou m ap pale l mal. Si m te vle pale l mal, m pa t ap la menm, maestro. Wè, toutafè. Yo pa t ap rele w. Ok, nou fè tan, m pa t rayi eksperyans yo, nou te fè anpil deplasman, nou te fè anpil siksè tou. E chanpyon nan festival e Harry Luc toujou fè Senmak lan. E nou chanpyon nan kanaval Dèlma. Avèk sa e Bakòp. Bakòp la, yeah. Aprè sa, n ale nou te fè gwo siksè Pòdepè nan kanaval ankò. Men aprè sa, jwe festival, jwe sware, e te bèl eksperyans. La e Saj nan gita, sou gita. Wi, gita. Kòm gitaris oubyen maestwo djaz la? Non, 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 gitaris. Paske m vin jwenn djaz la te fèt deja. Ok. Yeah, m vin jwenn djaz la fèt deja. Kòrèk. E se mwen ki vini an dènye nan djaz la. Ok. Le pli souvan, lè djaz yo genyen mizisyen tankou ou pa fèt a, ou pa fonde a djaz la, se parèt ou vin parèt. Kijan akèy la konn ye? Kijan akèy la ye pou ou? Ann pran, banm di, banm pran Bakòp. Jan m di w la, m s on moun tanperaman m s on moun ou ka alèz avè l rapid. Se tanperaman m, akèy yo toujou nòmal. M pa vin deranje pèsòn, w ap toujou fè travay ou, mwen menm, mwen vin fè sa m gen pou m fè a. E m ap fè l senp, klè, trè saj. Ou kite Bakòp, sa k pral fè w antre nan bòz? Èske se. Non, se nou tout ki te al fè bòz. Ah! Nou tout al fè bòz. Wi. Siman se manadjè Bakòp la ki di l pa kapab epi nou tout di l pral fè. Non, non, non. Gon bagay ki te sipoze, e pa mwen ki pou pale bagay sa yo. Gon bagay ki te sipoze fèt. Se Junior Bonheur ki pou vin pale bagay sa yo. Junior Bonheur nan zòn nan la souvan. M konn wè misye. Li la, li la menm. Li la? Oh! Li la. Fò m gade m wè si m ka gen Junior ansyen majistra. Misye toujou majistra? Ou wè sa yo? Ou pa konnen. M pa okouran, m pa konnen, m pa konnen. Junior la, si w vle m ka rele l la. Se Junior toujou majistra, wi. Si w vle m ka rele l la reponn ou kesyon. M ap eseye wè si m a pran Junior nan jou k ap vini yo. Yeah. E bon. Nou tout nou sòti paske gon bagay ki te vini pou djaz lan, mèt djaz la pa dakò. Kèk gwo E kisa k djaz la? Bon, sa w di a e ou menm. Kiyès ki djaz la? E kòmsi ann di Ayiti, kiyès ki Ayiti a? Moun yo, nou menm ki sou li a. Enpi kiyès ki djaz la? Nou menm ki fè l, ki sonnen konsa, se nou djaz la. Ebyen kisa? Nou deplase djaz nou. Ok, tout nèg yo, tout nèg maten, misye genlè leve, li tande pa gen bakòp ankò epi gen bòz. Non, djaz la potko bòz. Gen pwogram n al jwe djaz la potko gen non. Li still toujou, li pa t bakòp tou. N ap chèche non. Junior Bonheur. Djaz la just al jwe. Sa e Junior Bonheur k vini. Non, sa, wi, kontak nou te genyen ki fè n al jwe. Djaz la jwe Lagonav. San non. Pandan nou sou bòz la, fò m poze Junior Bonheur kesyon pou ki rezon chak ane bòz nan tout festival Etazini, li pa janm ka pati. Wè, Junior, kesyon sa a, m ap koupe. Fò w ekri li. M ap mande, fò m mande Junior, chak ane bòz nan festival. Li nan Caribbean Culture Fest, li nan Rodney Noel Haitian Compas Festival, li pa janm, pa gon, 3 a 4 an. E non an k ladan l? Wi. Ok. Non an. Sa se konprann, yeah. Pa janm genyen. Se non an, non an k nan festival la, se pa djaz la. Non an, non djaz la k nan festival la. Ebyen ok. Wi. Non djaz la patisipe nan festival la, men e pa djaz la. E pa djaz la. Ok. Tankou Kenny Way fè gwo pa, Kenny Way li menm li fè yon jan l monte la. Kenny Way ale. Kenny Way ale, men kanmenm yo wè Kenny. Ou konn non an jwe pandan plizyè fwa? Men se premye fwa djaz. Oh, oh! Ou vle di, wi, wi. Konprann ou pa t konprann. Dakò. Wi, non, menm jan, mwen menm gen enpresyon tou, sa ka rive 2023, Bòz jwe tou. Wi, e pa non an sèlman. Non, non Kenny Way ap ede jwe. Ok, ou, Bòz, ou vin, nou vin fè bòz, e tout mizisyen ki te nan backup yo vin fè bòz, e ou menm kòm, ou te toujou kòm yon gitaris lead ou dezyèm gita? Nan backup se pat mwen menm ki te lead a 100 pou 100. Ok, mwen te lead nan kèk mizik. Ok, se te yon echanj, yon pèmitasyon. Yeah, mwen menm avèk, misye rele, wè, nan bay nèg non ti gita sa. Ti gita. Tèlman gen ti gita. Bon ti gita 75 ki konn fè son. Non, fò m jwenn bon non an paske m toujou renmen bay respè. Ok, paske gon ti gita 75 ki konn fè son. Ti gita. Li kout, li konn fè son. Misye rele Nesly. Yeah, Nesly. Nesly, Nesly. Misye rele Nesly, se nou te nan backup, m vin jwenn misye nan backup ap fè lead. Ou konprann, mizik yo ban m fè lead yo, m fè lead. Ok, nou fè pèmitasyon. Wi. Se idem pou backup tou, paske se prèske menm fòm nan ki te fè bòz. Se menm son an, menm bagay yo, menm moun yo. Ou konprann, se idem, li te vin ye, men m te vin gen plis mizik nan backup. Ok. Nan bòz, pa rapò a backup. Ok. Kounye a, bòz, eksperyans lan ap kontinye, konbyen tan ou fè avèk bòz? Maestro, bagay sa, m pa janm sonje dat yo. Men, w ap sonje dat ou kite a, w ap sonje dat ou kite a kanmenm. Kite bòz la? Wi, m ap sonje. Se kòmansman, m pa sonje kilè backup, kilè n fè bòz la. Kilè n fè, yeah. Men lè w kite. Men nou fè yon bon 3 zan. Kisa k fè? M kwè ti nòt de près nou te fè a, se te 3 zan nou te fè. Kisa k fè w kite bòz? Bon, m te, paske l pa t bon, li te vin pa t bon pou mwen. Pa t bon pou ou. Di li pa t bon. Li te vin pa t bon pou mwen. Li te vin pa t bon. Li te bon yon moman, vin gen plis responsabilite, m vin marye, ou mande plis bagay, plis bagay, epi ki li pa fèt. Ki vin pa bon. Li nòmal, wi. Yeah, apre sa, m kite trè saj. San diskisyon, m pa gen pwoblèm a pèsòn. Epi m lage pye m, trè saj. Yeah, epi ou vin antre. M pa deranje moun. Epi Kenny Way ou vin antre. Kenny k rele w? Oubyen ou fonde? Non, zanmi, nou, zanmi, m te toujou ap pale avèk Kenny, nou pale avan sa. Kenny ap ba w tchèk lontan. Non, se pa tchèk. E pa konsa mo a ye. Bagay sa k ap fèt la, a, anfòm wi papa, a, m ap la, m ap vini, m ap desann. Non, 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 e pa, se pa konsa paske, ban m ba w. Ti tchèk. E mizisyen m ye, lè m bezwen yon nèg. Ou vle tou travèse nan Kenny Way la, wi? Wi, bòz fini, pa gen bòz ankò. Non. Se Junior Bonheur k la. Pa gen bòz ankò. Non, m pa renmen jan w lage l la. Non, lè m di w bòz, m pa tande, bòz pa fè anyen, Maes. Men e pa avè m pou pale bagay sa yo. Ok, m ap pale sa Junior Bonheur. Paske nan moman m pa nan bòz. Ok, ok. An nou kite bòz kounya Kenny Way. Èske se pa ti tchèk? Paske fò m konn Kenny se yon nèg ki trè jovyal. M te resevwa Kenny dènyèman la. Kenny se yon nèg ki trè jovyal, trè rilaks, menm jan a Shabba. Wi. Menm si nèg yo pa ka antann yo. Non, non, non. Kenny gon lòt tanperaman ke Shabba. Ok. Kenny gon tanperaman maestro ki moun anpil. Shit. Misye fò m ta pran san m pou m ta pale de misye. Non lòt, non lòt entèvyou n a pale, n a fè, n a jere sa. M pa konnen si Claudy ap fè foto yo, men franchman m poko wè fotograf. Ann avanse. Li wè, li genlè wè nou twò bo gason. Wi. Yon sèl bo gason k la papa. E saj li ye. Tande Letènèl. Oh papa. Wi. E m te nan studio avèk Kenny ap jwe e mizik k ap sou album solo l. Se album solo l ta pral fè. Ou konprann? Sa vle di pandan m nan studio a e maestro Théo te la tou. Théo ki te nan kreyòl la, ki te gen djaz pa l, malerezman. M fin jwe yon premye mizik, m jwe yon dezyèm mizik. M di Kenny, pa di m, pa di m e bagay solo w pral fè la. M di maestro, ou poko fini non. M di w gen bagay pou fè toujou. Men lè m di sa yo, e pa mwen ki di l, ou konprann? M just di yon bagay, m di l. That's it. Kounye a, epi li di, yon gwo bagay ou di la. M di, panse sou sa. Ou konprann? Apre sa, nan pale, pale, li di m men ki pwojè, men ki pwojè li jwenn, ki ide li genyen, sa m panse. M di, yeah, bòn ide. Epi se konsa, tcheke moun, tcheke moun, epi djaz la vin fèt. E Kenny k pou ba w detay sa yo byen. Ou konprann? Epi djaz la vin fèt, epi men Kenny wey. Ok. Men lis mizisyen ki te nan, ki t ap travay nan studio se youn, men èske lòt nèg ki t ap travay yo tankou Non, se te mwen, se te mwen kòm premye mizisyen. Ah, yo. Men se ou k rale tout rès nèg yo. Non, non, non. Se ou k bay maken. Se youn nan bagay m pa renmen fè. Ok, rale nèg. Bay, yeah, bay mizisyen, lè yon bagay vin pase mal pou responsablite a l pa sou mwen. Ou konprann? So, m pridan nan sans sa. Ok. Men, Sajou se, m gen enpresyon se, nan tout mizisyen Kenny Woy yo, se ou k pi close a Kenny. Nan tout mizisyen yo, se ou k pi. M panse sa. Paske lanmou, paske gon bagay pou moun yo konnen. Respè, tanperaman. Se lè w sou sèn nan, w ap konnen egzakteman kiyès ki pi bon zanmi tèl mizisyen. Ki mizisyen pi bon zanmi? Maestro a ap mande m pou cheve a la lontan, m pa wè sa non. Y ap mande w pou cheve a talè. Li la, li la, li la mezanmi. Nou pral fè moun yo. Men kounya n ap pale mizik. Nou pral pale showbiz la talè, n ap pale mizik moun yo. Èske dès le début ou te gentan santi ou t ap Kenny ta pral pi close, ya, ta pral close avè w konsa? Non, m pa t panse sa. E pou anpil respè m gen pou Kenny tou, m pa panse l t ap, kòman m ka di sa? E aksepte amitye m nan konsa avè l. Ou konnen nèg la pou sa l fè deja, epi pou yon ti jèn nan nivo. Lè sa ki laj ou te gen? Kèt. Paske wè bagay laj sa. Konfinman fèt an 2000, konfinman te 2019 ou 2020. Non, djaz la fèt 2017. Wi, so se m al chèche premye live ou fè avèk 18 novanm. Grand premye a te fèt La Réserve. Yeah, 2017, lè sa. M te nan ventèn. M te nan ventèn, 27, 28 yo. Zòn sa yo te, 20, non. Èske w ka mete w menm avèk Maskòt kòm 2 pi jèn gitaris e maestro biznis la genyen? Ou konn pale a Maskòt nan pasan? Mwen, non m pa pale avè l, men nou kwaze nan studio. Ok. Ou konprann? Toujou bay youn respè, love, that's it. Ok. Ou konprann? Men m respekte tout moun jan m di w lan. E m pale a tout moun. M respekte misye. Men m son moun ki pa twò swiv sa moun fè tou. M konnen misye te nan Mass Konpa. Depi aprè lè sa, m pa konn ki sa l regle ankò. Ou wè sa m di w lan? Fò n gen, fò n gen, fò n gen. Yeah, m pa, m kwè li pwodui, li pwodui. Wi, misye se maestro ansyen. E sa mwen k ap di l wi. Pa met kamera sou mwen. Misye se ansyen maestro Takeoff. Ok. Aye kounye a misye avèk Shabba. Premye Misye avèk Shabba. Non, e pa premye Takeoff la. Non, ansyen Takeoff. Non, le Takeoff ki te gen, alò ki toujou gen Mass Doudou, ki Dènye vèsyon, dènye vèsyon Takeoff la. Dènye vèsyon Takeoff la, se misye ki maestro ki te. Bon, m pa konn si l toujou non, men se misye. Antouka, m gen pou m resevwa misye, e Maskòt ki se zanmi m. Zanmi m Maestro ki se zanmi m afè pa m pou l bay piblik la ki sa k pase egzakteman wi avèk djaz sa ki nan wout ki poko janm ka delivre. Djaz la sanble yon djaz konfinman li fin sòti li antre voup li fin sòti floup li antre flap. Djaz la fè 5 pwogram e djaz mwen li ye mwen bon mizisyen djaz la m ye. Bon ou gen dwa ou gen dwa se mwen k pa ka di anyen. Wi Edjus bon m poze w kesyon sa non Saj si n ta pran 5 pi gwo dat nan lavi Saj. Mizik, eksperyans, ki sa ap ye? Kèt. E kesyon sa yo m pa renmen wi. Non men fò, si sa yo, si sa pa nan entèvyou, konnen nèg la se yon bagay, yon buzz l ap fè. E kèt. Ban m pran kèk. Paske yo anpil wi. Se chanpyon avèk Barikad an 2016. Oh ok. Premye jwe m sou cha avèk Barikad, Barikad tou chanpyon dè chanpyon. Sa di nan tout kategori nèt. Lè sa ki kanaval? 2016, travay monchè. Ya, travay. Oh! Ya, travay. Fann peyi a! Ya, saj vre, saj ap site. Wi, lè sa. Men non sa ap site lontan. Non sa ap site lontan. Wi, de 2014 nan Barikad, depi nan Terapi. Ya. M ap jwe sou tout pwodiksyon Barikad nèt. Ok. Ba, e, Terapi, Toutouni, Travay, tout rès yo nèt, Dife. Ou konprann? E ban m tou salye vye frè mwen, Fantom, zanmi m, nèg m pi close avè l aprè frè Dayp nan djaz la. Wi. Epi tout lòt nèg yo. Jis kounye a nou toujou. Wi, Big Pat, afè pa m. Misye se sèl nèg nan Barikad. Fò, wè, fò m di sa live. Misye se sèl nèg nan Barikad. Lè ou tande Saj jwe sou pwodui l, li lonje bous li, li di Saj peye tèt ou. Wi. Non, misye, non, wè sa, e Fantom se youn nan nèg ki, men misye genlè te sou nan yon peryòd, paske yo di depi misye sou l bay kòb. Non, eben l toujou sou. Eben, bon. Chak m travay pou li, e konsa l toujou fè l. Ok. Kounye a, m annik pran bous la, m pran yon ti monnen. M kite afè l pou li. M di lè m bezwen kòb, m a pran kòb. Ok. Yeah, sa, misye, sa, bagay nòmal. Ok. Ok, sa vle di fè tout tan sa avèk Barikad, tan de pwodiksyon sa yo. E 2016 la, m di w sa se youn. Epi, yon gwo evènman ankò, se chanpyon Kenny Way nan Haiti Music Festival. Lè sa e gwo, gwo koze. Kenny ka pa vle di sa, mwen m ap di sa. Lè sa yo pa t vle pran djaz la. Yo pa t vle pran djaz la. Non monchè, yo pa t vle pran djaz la nan festival la. Ou konprann? Epi yon bòs djaz la di si djaz la pa la, l p ap envesti. Nan festival la. Yeah, epi yo oblije. Epi men nou pral chanpyon nan boul figi tout djaz yo nèt. Tout djaz. Tout djaz, tout gwo, tout djaz ki te la. Kreyòl la. Tout nèt. Kòm se te non. M di w tout nèt. Kreyòl la. Djakout. Djakout number one. Klass. Klass. Tout nèt. Ah, maestro. Epi n chanpyon. Oh. E pa chanpyon jwèt non. Chanpyon dè chanpyon. Lè yo pa renmen w, yo oblije ba w la. Wè, wè, wè. Pa renmen w, di wè piti sa, oubyen wè ti mesye sa, oubyen se bon. Yeah, sa, oh, sa se gwo dat. Epi, ou sou 2? Wi, m sou 2. Ou ka bay 2 ankò epi n ap avanse. Wi, epi m kwè se yon gwo kòb m te fè nan mizik. M p ap ka di kilè. Kèt, ki albòm Kenny Way la? Non, m fè yon gwo kòb nan mizik. Yon gwo kòb. Pandan konfinman. Yo te bay nèg yo t ap peye li. M annik fin fè yon pèfòmans, epi yo ban m yon gwo kòb, epi m fè lòt kòb ankò. Fanatik voye cash app ban mwen. Mwen renmen yo anpil wi. Eben, live la, live la, live Kenny Way la, li ka li wi. Non, li pa Kenny Way. Men Kenny Way fè 2 live wi, e pandan konfinman an. Nou fè youn. Wi, premye an pa t ok, se sa k fè nou te oblije fè yon lòt ki pwofesyonèl. Nan Kingdom. Non, premye a ki te fèt nan Kingdom. Oh wi, premye a te fèt nan Kingdom. Wè, li pa t bon vre. Aprè anpil difikilte, li pa t bon menm. Men wi, dezyèm nan te pi bon. E dezyèm nan, nou sot di talè a, sa se twazyèm dat ou bay, katriyèm. Ay. Katriyèm nan, se lè m wè ti fanm sa, mizik, avan dènye mizik mwen. Avan dènye mizik ou fè a. M panse m ka jwe l wi. Ti fanm sa. Nou ka jwe l, m pa konnen. Ti fanm sa, m just rete m wè l ap kraze TikTok. Ok. Moun yo renmen vibe la, yo fè challenge. Wi. Ti fanm sa, atis saj, li monte. E M kontan anpil monchè. M ti fanm, non, m wè ti mafi. Ti fanm sa. Ti fanm sa, m pa wè videyo a non, m pa konnen. Li, bon, li videyo klipe? E, ok, se sa? Ok, e jan l parèt la wi. Bon, e an nou pran on minit pou nou e fè on ti tande ti fanm sa avèk Saj, epi n ap tounen. Sa di sou tout paj yo, se kantite moun sa a n ap wè live. Ti fanm sa e ou menm ki ta renmen e bon si w poko janm tande mizik sa banm gade konbyen e konbyen konbyen a konbyen views e e la 30 mil moun e apre emisyon al gade ti fanm sa gen 30 mil moun ki gade videyo sa. Ti fanm sa a, e saj. Konbyen mizik ou fè an solo? Sa vle di ou menm pèsonèlman. Mwen, m fè Ti Mafi an 3 fòma. Premye a se reggae, dezyèm nan se afro, epi twazyèm nan ki se dènye a la, m sòti pou anivèsè m nan se konpa. Sa vle di se ti fanm sa, e Ti Mafi, e Pran plezi w mezi lajan w, e Ou pa orijinal avèk Tony Mix, e epi ti fanm sa, e kèt. Wi, se sa. Se, aprè sa lòt yo se featuring. Ok. Gen anpil moun ki, sitou mèt djaz yo, ki toujou panse met nan tèt yo, lè yon mizisyen nan djaz la deside fè karyè solo pa l oubyen l gen mizik pa l, se yon menas pou djaz la, paske l ka kite a nenpòt lè pou l al fè pwojè pa l avèk yon ekip mizisyen. E lè w te fè yon ti poz nan Kenny Way, ou te gen moun ki te panse w ta pral fè pwojè pa w, pwòp pwojè pa w. Kisa w ka di de sa? Se te objektif la sa. Ok. Sa vle di se plis libète m te bezwen. Ok. Ou konprann? Se sa k fè m te just, m fè afè m pwòp, m te kite pwòp. E pou si Kenny Way te toujou gen bezwen m, sa vle di pou lòt, ann di sou, kòman m ka di sa, avèk lòt planifikasyon kounye a, m ka toujou jwe avèk djaz la. Men se pa t jan m te angaje a. Sa vle di m te bezwen libète a pou m ka pwodui, pou m fè sa m vle, jan m vle, kote m vle, lè m vle. Ou te vin parèt e aprè ou fin fè yon ti kite nèg yo, ou te vin parèt aprè kòm yon senp mizisyen, kòm yon senp gigè e ou te mete tèt ou, ou te di tout moun ki vle ka kontakte w. Pou m fè gig sèlman. Pou fè gig. Aprè Kenny Way, aprè Kenny Way ou te ale nan, ou te al fè yon, ou te al jwe a Roody Roodboy. E Èske w panse daprè ou menm Saj kòm mizisyen e se yon desepsyon Roody pran lè l kraze benn nan pandan w te ladann? Lè l di l pa deside jwe full band ankò? M kwè a sèt epòk ou te gen Spino bas, ou te gen Samy, ou menm, Tinès, yon bèl ekip mizisyen. Epi yon bon maten nèg la kanpe l di li. E mwen menm sa yo se, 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 m pa ka pran responsablite reponn sa. Wi men ou menm an swa, ou ka reponn. Non, mwen menm, m konn sa k fè misye fè l. Non men tout pifò moun konnen nan biznis lan. Youn nan rezon se paske te gen. Non, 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 yo pa konnen l vre. Yo te vin gen Bedjine Kadilak zanmi. E pa vre maestro. Paske yo te di Bedjine Kadilak se se on on on. Mwen menm se youn nan moun m ka di w si Roody t ap fè benn sa li t ap fè l depi 2017. E depi lè sa l tcheke m pou djaz la te fèt. M di maestro ou poko prè, ki non w pral bay djaz la? Ou Roody Roodboy deja, yo konnen w an solo. Non an gentan fèt. Ou konprann? Sa di, tout lè misye fè benn nan, m pa yon moun ki vote pou benn nan fèt. Se just yon live misye te reyini de twa mizisyen pou fè yon live. Se aprè live sa a, tout moun pran gou. Li vin jwenn kèk demand. Epi l di n ap fè, n ap jwe full band. Epi pyèj la l pran ladan l lan, l pa t pare pou sa. Non men, banm kite m di w tou bon, e si tout moun t ap fè demand a sèt epòk a misye aprè konfinman, e Roody Roodboy se youn nan nèg ki t ap jwe full band avèk yon bèl ekip mizisyen e tout moun te renmen challenge ki te gen antre nou tout la, ou menm Spino, Tinès, Samy, epi Roody Roodboy, e tout moun te kòmanse satisfè. Wi, yon bèl ekip. Yon bèl ekip. Èske se pa paske Roody te konn bon? Sa ou pa ka, ou ka pa ka reponn li. Mwen m ap mande èske se pa paske Roody te poze, te mande twòp lajan oubyen ekip manajment Roody a te mande twòp kòb ki fè moun yo te vin pa ka peye Roody. Paske gen moun ki di ke yo pran Roody, yo gade yo wè, gen Bedjine Kadilak, yo pran 2 sa a ki vo kòb Roody Roodboy la e sèl Roody Roodboy mande tout kòb k ap vo Bedjine ak Kadilak la. Ban m ba w li klè, ou gen prè de 7, 7 a 8 mizisyen. Fòk gon pri ki etabli, fòk li touche. Fòk chak mizisyen sa yo touche. Pri l pral mande a, lè l te an solo, li p ap janm menm pri a. Paske avan, se te. Toutafè. Paske la bidjè ogmante. Li senp. Saj. Son bagay. Fò l nan 400, 300. Sa mande yon ti kout pri. Paske m konnen, m gen enpresyon, nou tout p ap touche menm kòb. Men sa m di w lan, sa ka rive gen de nèg la, ah, m p ap ka pèdi misye. E Saj, mete yon 50 an plis. Bon. Nou pa pale de bagay sa yo. Mwen m pa renmen pale de sa yo. Ou konprann se sa, se sa se kòmansman. Men jan m di w la m pa t janm vote pou misye te fè te fè benn. Misye, ou wè, pito l pa t vann benn, li te vann backup benn. Like jan Rutshelle fè l, jan yon pakèt atis solo fè l. Men Kenny fèk fè l la konsa, Kenny Haiti. Kenny Haiti. Pito l te vann li konsa. Ou wè nèg sa yo rele nèg nan HMI sa yo brother. Depi w di djaz papa. Depi w di djaz. Yo tou brake sou ou. Tou brake. Paske yo toujou panse djaz la pral vin pran plas. Egzakteman. M sonje gon nèg ki te di sa wi, gon lè l te di pa gen kote pou de bann danse la. Egzakteman. De bann danse a se te Ekip Maestro, li epi klè. Zafèm. Se youn nan. Epi gon jèn djaz ki pral vini, yo kraze sa plat. Se youn nan bagay ki koz Kenny Ray ap soufri anpil la. Pou m klè avè w. Epi m pap bay twòp detay sou sa. Wi, bon, sa se Kenny, lè m, bon, next m gen Kenny isit la Sendomeng n a pale plis. E Misye la. Wi, li la. Oh, bon, wè, bon la, semèn mwen konble. Frè m, frè m la. Ok, kite m di w, kite m di w, ou fin kite Bòz, ou antre nan Kenny Ray. Ki M fè Kenny Ray. Ou fè Kenny Ray avèk Kenny Demang. E nou fè anpil pakou ansanm, nou jwe anpil, e nou fè anpil bèl spektak, nou ale nan anpil festival. E yo te vin rive yon lè yo te mete Kenny Ray kòm djaz, youn nan djaz lokal. Lè w fin pran Djakout Kreyòl la, e yo mete, yo pa ka pa mete Kenny Ray ladan l. Wi. Donk, tout festival, Petyonvil, Dèlma, nenpòt kote, depi se festival, se Kenny Ray. E Kenny Demang ap vann, aprè li menm, moun l ap vann se Saj. Kounye a. Èske se mo a sa? Non, se sa. Non, aprè, depi yo wè, ann pran pa egzanp, depi yo fin wè Klass, yo wè Pipo, yo wè Richie, tout rès nèg yo vin aprè. E de moun sa yo k ap vann. Men, on grenn moun pa ka vann on djaz. W ap wè Zenglen gen 3 moun k ap vann djaz la. Ann kite l jan w lage l la, pa gen pwoblèm. Kounye a, kisa k pral fè separasyon ant ou menm avèk Kenny Demang k ap kite Kenny Ray, ki sòti nòt klèman ke w di ou pa nan fon kanpe e ou lib pou nenpòt lòt djaz ki bezwen. Non, m pa di pou nenpòt lòt djaz. M di an atandan. An atandan. Yeah, m di an atandan, nenpòt lòt gwoup ka tcheke m, ikonpri Kenny Ray tou. Ok. Antretan, m ap salye 2 gwo bòs Bèl Imaj, Rebecca epi Wizy. E 2 moun ki fè n soufri anpil. Bèl bòs. 2 bèl bòs. Wow. Pa de Dye mi! Ann avanse Saj. E rezon, ban m wè, jiskaprezan m pa gon rezon, ni m pa vle pataje ankenn rezon tou. Paske m te fè yon bagay ki senp, ki rete pèsonèl, ou konprann? So, m rele Kenny, m pale avè l, m di l, m vle al fè tèl eksperyans. Sa se mwen. Eksperyans la se al fè benn pou kò w. Yeah. Benn? Wi. Non, non, non. Atis Saj. Ok, Atis Saj. Yeah, sa vle di m te bezwen libète a. Ou konprann? Pa egzanp, m pa t ka al fè gig san otorizasyon Kenny Ray. Ok. Nan kontra k te siyen an, se sa k te di ladan l. Ou konprann? Nan kontra nou tout te siyen an, nou tout mizisyen yo. Kounye a, m vin, m te bezwen liberasyon sa a, sa vle di libète sa a, pou m te al jere pwojè sa a, mwen menm pou m fè eksperyans sa a. Men, pa t gen yon separasyon mwen menm avèk Kenny. Separasyon an se te mwen menm avèk Kenny Ray. Se pa mwen ak Kenny Demang. Ok. Se te ou menm ak, yeah, nou toujou. Èske se, èske ban m di w, bon, m pa konnen si tout moun menm jan avè m. Èske l pa vin yon sòt dipokrizi, e lè nou di, se yon separasyon ant mwen avèk djaz la, e pa mwen menm avèk atis la oubyen mèt djaz la? Depi anvan djaz la, mwen ak Kenny nou te zanmi. Ok. E wè tout tan, tout pandan m pa nan djaz la, m ap swiv misye byen. Se youn nan rezon k fè m di w m bay misye anpil respè antanke moun. Pou wè sa l ap di de ou. Oubyen. Non, li entèlijan tou, men m ap swiv moun nan m di w. M konn ret konsa, yon tèks mesaj. Li di, ti frè ou anfòm? M di m anfòm wi, m di sa w gen mwen la. Li di non, m just ap tcheke sou ou. Nathan pa pale, li ka tonbe. Èske w wè sa m di w la? Li di m just ap tcheke sou ou pou m konnen èske tout bagay anfòm. M di wi gran frè tout bagay anfòm. E tout pandan tan sa tou, tout pwodiksyon m ap sòti, m voye l bay Kenny tande. M di ti gran frè sa w panse de sa? Li di a men sa m panse, men sa m panse, m panse si w fè sa pito, l ap pi bon. Èske kèlke pa tou, se pa paske l panse ap gon retou, ap gon bak? Tout bagay posib. Li oblije. Si l ap bay gwo frap. Kenny se granmoun ki non l maestro. Ou konprann? E mwen menm m son yon entèlijan, li wè sa nan mwen e reyaksyon m se reyaksyon granmoun tou. M pa fè jwèt. M pa jwe. Sa w wè m di w lan, m fin di w li la, m kanpe dèyè l epi that's it. Saj, ou djenm avèk yon djaz tankou Klass nan setyèm anivèsè Royal Rancho, e out 2019. Wi. Grenn mizisyen k ap evolye Ayiti, yon djaz k ap viv New York desann e vin fete fèt li Ayiti, epi ou se jèn mizisyen devan plis ke 1000 moun, w ap jwe, ou konn abitye jwe deja. Wi, m fè. Ou menm avèk Kenny, monte, nou vin jam. Wi, men, on avèk on djaz tankou Klass ki gen Maestro Richie ladan l. Kijan w t ap viv eksperyans sa e kijan w te santi w? E, m kwè kote pou m te strese, kote pou m te strese lè m te avèk Maestro Richie an, Se ta lè m te premye ap fè gig avèk Klass lan. E Ti Rivyè, Ti Rivyè Latibonit. Donk, lè Klass konn desann san mizisyen epi yo tcheke w? Lè Bèlkòd te fèk ale, e se mwen menm yo te tcheke pou te fè gig. San repetisyon, san anyen. Epi nou annik ale, epi nou pike dirèkteman e Ti Rivyè Latibonit, nou fè yon premye lage. Donk se te yon bagay ki te konn fèt deja. Se lè sa tout fokis yo te sou mwen. Ou konnen nèg yo toujou tande pale de sa ja. Premye fwa yo wè piti a. Lè Pipo ap ban m respè, Pipo, ou konnen misye gen bèl wotè. Li fin salye m, li di, ou se Saj? M di, yeah. Se fè sa. Li souke tèt li. Sa, e sa w tande a. Men ou pral wè l talè. Ou pral wè l talè. Saj yo tande a. Ou konprann? Ou pral wè l talè. E nèg yo al lage m nan yon mizik ki te difisil anpil. M fè, Bondye avè m tou, epi nou fè koze. Se konsa m toujou di l. Ki mizik? E yo di pa gen lanmou ankò. Lajan sere. Lajan sere. Bagay se yon mizik minè k ap mache fòkè. Epi solo, e solo m fè a se yon solo jiskaprezan ki rete nan tèt anpil moun. Konde, konde, konde. E se lè sa, se depi lè sa respè a la. Aprè sa dezyèm gig lan nou te al fè li, dezyèm gig lan nou te al fè li Eskina Latina. Respè a ogmante. Sa di li konfime alò. Li konfime. Li vin konfime. Epi se sa. Donk, sa vle di sa la kounya, lè w wè nou monte nan djem sa nan lè sa, pa gen kè nèg ki te sote. Pa gen plenyen. Sa nik, ay, pa gen plenyen. Yeah. Ou wè Pozo, Pozo annik wè m dèyè l la, l annik li tou retire gita l li ban mwen. Pandan w ap pale sa, m gen yon gitaris ki pati a yon djaz. 2 gitaris yo menm akòde yo pa bay misye akòde gita non. Se yon gitaris ki pa ki just pati kòm pwofesyonèl avèk yon djaz. Menm akòde yo pa bay misye akòde gita vwa pou l ta fè yon ti jam. Wè misye nan lebòde. Misye videyo l ap fè kòmsi l ap moutre piblik la kòmsi l pati a yon djaz men e misye ki koz tou. Bon, antouka. Nou pa nou pa fè buzz. Nou pa etènize sou bagay sa. Nou pa fè buzz, se saj. Nou n ap fè yon bagay ki trè saj. Trè saj. Waw. Men bon. Kounye a, Saj, ou kite Kenny Ray, ou fè yon ti tan w al fè afè, ou deside pou fè afè pa w. Yeah. Nan peryòd de tan sa ou fè de twa mizik. Wi, m fè twa mizik nan tan sa. Èske se paske ou estime eksperyans lan sa w te panse oubyen sa w te reve fè a pa t ka fèt, epi w di ban m fè yon mea culpa, epi ou tounen ak Kenny Sa ka gen. Jan m di w lan, tout lè m pa la, Kenny te toujou ap pale avè m, plizyè lòt moun tou ki nan staff djaz lan, de lwen. M pa t janm konnen si yo te nan djaz la non. E lè m pa nan djaz la m konnen yo t ap sipòte djaz la. Ou konprann, se tout lè sa yo, pil moun ap tcheke m, epi m ap gade kòmantè, pa bliye, se mwen ki fè paj djaz la. Paj Kenny Way yo. Kite m di moun yo, e Saj se youn nan mizisyen ki trè sansib pou paj Facebook li, oubyen pou rezo li, pou platfòm li. Pou platfòm li. Saj tann se lè l vin la l ban m aksè pou m lage. Mwen menm, bon, Saj konnen m sou Facebook. Ou konn tout bagay. Kisa, kisa, non, non men, e pou m montre moun yo. Ou ka wè m kite l nan men w la w al fè yon pòs m pa t renmen. Non, monchè, pa bagay dezòd. Bagay dezòd absoli. Pandan m ap pale avè w la la, m ap jere paj legliz, paj atis evanjelik, paj moun ki gen biznis. Gen bagay nou pa ka fè. Ebyen jan w pale la ou vle m kite pa m nan men w? Non ou pa bezwen kite l. Kote m ap pale avè w la, m gen paj youn nan pi gwo djaz ki genyen nan biznis la, ke m te gen entèvyou avèk yo, m lage sou yo yon sèl fwa, sèlman jou entèvyou avèk mayestwo a. Ou konprann? Gen nèg isit la la k ap fè live oubyen piske yo zanmi djaz la. Yo lage live sou li pou ka gen moun. Men djaz la pa yon medya. Djaz la se platfòm pa l, se mizik li jwe, se videyo, se pòs afich oubyen repetisyon. Afè pa l. Toutafè. Donk se pou se pou montre w ke m pa, m pa, m pa, ou mèt reponn pa fè w bak aprè live la papa. Mo ki pa chalè. Wi, ou ann avanse ou fè paj e. Sa, tout pandan tan sa yo se mwen k ap jere paj djaz lan. Se mwen ki te kreye yo deja. E m mete Kenny kòm admin e pou jere paj yo. Instagram, Facebook, e YouTube, tout sa yo se mwen menm. Sa jiska prezan. Tout lè m pa nan djaz la se mwen k ap poste pou djaz la. Gwo bagay. Ou la. Sa dwe gen bagay nou pa menm bezwen di. Sa vle di kòmsi m te la. Vye kòmantè moun yo konn ap fè m la m ap ri yo. Konnen yo pa konnen. Yo konnen w ka delete yo a nenpòt lè. On lè m di Kenny pou l fè yon live. Kenny fè live. Mezanmi moun yo joure m, joure m. Kenny di, mwen m t ap konseye nou. Kenny di, m t ap konseye nou fè yon poze tande nan sa n ap ekri la yo. Epi moun k ap pran blòk konsa tou. W ap bloke, w ap bloke. Paske e ou w ap gade mesaj yo epi di gade m pral bloke. Egzakteman. M pral bloke radòtè sa, m bloke w. Wi, ou p ap janm fè sa ankò. Se bagay sa, so, e se konsa, tout pandan tan sa yo, jan m di w la, e relasyon mwen ak Kenny toujou ap pale sere sere. Men retou lan, se sitou pou gwo gè sa Kenny prale a, ta prale a. Bahamas. Non. Nassau? Non monchè, gwo gè, gwo gè lale a. Ok, gwo gè lale a. Li pa ka al nan gwo gè sa konsa konsa. Nan festival, yeah. Li di m, ti frè ann pale serye, ann fè. Ann fè biznis. Yeah. Kounye a nou pale plizyè bagay, epi mwen menm tou, jan m di w la, m te toujou ap gad kòmantè fanatik yo. Kè m, kè m rache m anpil. Paske ou estime ke. Gen anpil moun ki te renmen djaz la, se avè m yo te renmen djaz la. Ou estime gen yon gwo tou vid ou kite, mine de rien, malgre gen mizisyen k ap vini, men Saj anndan e Kenny Way vle di anpil bagay. Paske jan m di w lan, aprè limyè la k sou Kenny, se ou. Si gen lòt nèg yo, sa aprè. Gon gwo etwal, gon ti etwal. Wè, ou se ti etwal la, paske ou menm se, depi ou ba, se Saj. Depi ou di Saj, baton. Baton. Wi. Donk, e Kenny deside fè wout la, men anpil moun pral di, entènèt la pral di, tout moun ki pa konnen pral di se Kenny t ap pran nou nan woulo, li sispèk, li te gentan sispèk djaz la pral pati, epi li pa rele nou, li al a lòt nèg, epi Saj se youn nan moun ki te gentan kite djaz la, epi Saj pèdi. Mwen menm jan m di w la, m pa janm responsab sa moun panse. Panse sa w vle, di sa w vle. Ou wè mwen menm sa l ye pou mwen, l ap toujou ret sa. E se pa mwen k pral retire w nan fènwa w ye a. Se pa mwen ki te mete w, e pa mwen ki mete w nan fènwa. Ou antre pou kont ou, w ap sòti pou kont ou. Si w te vle ret nan limyè, w t ap pale avè m dirèkteman. Pa egzanp, ka gen yon bagay ou bezwen konnen la, ou rele m dirèkteman, ou di m sa. M vin nan show a la, ou poze tout kesyon ki nwa yo, pou n eklèsi, pou n mete nan limyè. Gen dout sou yo. Men ou pa ka deside ou pran mikwo maestro, ou bay enfòmasyon, yon enfòmasyon ki pa enfòmasyon. Ou fè enfòmasyon epi ou bay li, ou lage l. M pa responsab sa yo. M p ap ba w manti. Gon pakèt medya k fè sa. E m make nèg sa yo tou. Lè w di make yo. Yo fè m mal. Yo fè w mal. Yeah, antanke ti jèn saj, yon bwa gita, yon ti jwèt, yon ti bagay nan men m. Yon ti bagay nan men m. Pou m fè tout moun ap site non m. Wi, se sa m fè a ki fè. E sa fè m di w men gita k ap bay pwoblèm nan. Se mwen ki gita. Ou konprann? Pou m fè tout aksyon sa yo avèk yon ti jwèt konsa, epi w gen aksè a lapawòl ou menm, pou konvenk moun pi fasil pou w ap detwi m. Ou konprann? Pandansetan m te ka monte sou paj mwen, m etèn ou tou, paske m gen plis moun pase yo sou rezo yo. M pa moun sa a. Lè konsa, maestro, dèfwa m konn rete. Ou di, ou anvi flanbe nèg yo? Non, m konn anvi poze m bay vag nan mizik. Ok. Pou al fè lòt bagay? Yeah, pou m poze, pou m kite nèg yo nan sa yo vle fè a. Ok. Jan yo vle fè l la, pou kont yo. Wi, depi se pa yo, depi se pa yo, se pa sa. Egzakteman. Depi se pa yo, l pa bon. Piske yo ka tande Saj entèl, entèl oubyen lòt ti jèn, non, se fò nou fè yon jan pou nou kraze Saj. Egzakteman. Ki pa oblije konsa. Pou pase, fò w desann yon lòt. Saj pa konsa. Ou wè si m te ka jwenn 2 Saj menm jan avè m k ap jwe sou majorite mizik k ap jwe la, men fò w ap jwe byen. Ya, fò w ap jwe byen. Paske w ap tande majorite mizik ki sòti la, gon jan yo sonnen maestro. Lè w ap tande Pwomèt mwen, e pou ki n te marye, w ap tande Lage chacha nen bato, w ap tande mizik Pedro Force la, Konfizyon. Wi. Ah, ou jwe sou Konfizyon? E nou l ye maestro. Ah. Nou pa, n ap pale de bagay sa aprè. Non, nou pral pale. Bon, kounye a, Ou konprann, sa vle di se tan sa yo pou Kenny Way, retou lan, se sa k te koz li. Gwo gè a li pa t ka al konsa. Li pa t ka al konsa. Men ou fè Bahamas, m kwè Bahamas wi. Wi, wi. E kounye a kijan? Kijan? Tout bagay kòrèk. Kounye a m te desann Ayiti, al repete a djaz la, tout bagay, epi djaz la te vin gen lòt pwogram ankò, gon toune, dènye toune ki fèt Ayiti a, mwen la, m jwe Lagonav, e Tigwav, e tout kote djaz la te jwe Ayiti yo, Pòdepè, nou jwe. Ok, men nou konnen ou sou ti papye, ou sou bagay ki ta sipoze jere pou ou, bagay familyal. E sa ki konn koz oubyen sa ka koz e ou pa ka monte a djaz la. E depi se koze papye, bagay familyal se lè E tann. E tann. Wi. Men pou kounya, Saj, si gon pwogram Sendomeng oubyen Ayiti, e Saj ap jwe ak Kenny Ray nòmalman. Wi. Ok. Men, pandan tan ou te fon ti kite a, pa t gen lòt djaz ki te tcheke w? Chaje. M konnen. Chaje, men tout pandan tan sa tou, m te vle pran yon rekil. Ok. 1 an 6 mwa, m pa monte sèn ditou, maestro. Pandan m ap mennen. 1 an 6 mwa. Nan 1 an 6 mwa, ou te fon ti moute sèn, men ou te met kagoul. Ou te bouche, ou te bouche tèt ou. Non, sa se just yon ti bagay. Sa, m pa rele sa konsa. Yo te wè w nan liy nan, yo di sa vin ban m yon bagay. Wi, sa diferan. Ke monte, repete, epi jwe. Non, pa t gen sa. Saj, pandan tout egzistans ou nan biznis la, pandan tout sa w ap fè nan biznis la kòm mizisyen, kòm gitaris, si ta gen 5 oubyen 4 oubyen 6 gitaris ki rive sou ou, oubyen ke w pwize de yo ki vin bay Saj jodi a. Konbyen moun k ap nan lis la? Swa ki te la nan biznis la oubyen ki toujou la? Tout moun nèt. Non, gitaris yo, site kèk. Non, tout, tout, tout. M tande tout moun. Ok. M pa tande pou m aprann, m tande pou m tande. Ok. Gen moun ki di w. Paske m pa vle lè m ap sonnen pou m sonnen menm jan entèl. Otomatikman, lè w ap konsome l, w ap konsome l, lè w pral bay ji an, se rezilta moun nan w pral bay. So, ou blende tout e. Wi, ou mèt pa fò la. Maestro, m s on moun Bondye beni m avèk on talan, on don anraje. Men mwen menm dèfwa m konn rete m pètèt. M konn nan studio la, m vin jwenn on vibe, m mete, m bay tèt mwen respè, m di yo men bon bagay men, kenbe la. Ok, ban m poze yon kesyon. On nèg tankou, ok, gen moun ki di ou pran, kòmsi gen de bagay, gen de sòti ou pran sou on nèg tankou Delice. Pa fè sa. Pa gen, pa janm gen sa w di a. On moun ka di, jan m ap fè l la, se Delice ki te konn fè l konsa. Delice te konn fè l konsa. Sa vle di nan jwe plizyè, e pa sòti non, nan jwe plizyè bagay. Pa egzanp, nan anpil kanaval, m kwè dènye rekò m bat, m jwe 62 kanaval pou yon sèl ane. Ou konprann? Sa di sa se bagay, se Saj ki fè sa sèlman. Ou konprann? Se sa. Men e pa sonnen m sonnen menm jan a entèl. Men pa gen nèg nan. Si m te sonnen menm jan avè l, bon la, yo pa t ap janm aksepte m. Pa gen nèg ou konn tande an background tankou ou tande epi. M tande tout moun, jan m di w lan. M tande tout moun, jan m, e m tande l, m pa al tande l pou m aprann sa l fè a. Otomatikman m al aprann li, kounye a, ou konnen m pwodui anpil nan studio m di w. Kounye a lè m al sonnen, se moun sa m ta pral sonnen. E sa fè nan moman w ap tande yon mizik la, w ap di kèt, sa e Saj. Paske sa se mwen. Depi o kòmansman. Nan moman n ap pale la, konbyen djaz w ap push nan kesyon studio? M pa push djaz, m travay a djaz. Konbyen djaz w ap travay avè yo? Anpil. Atis sitou. Ok, atis. Anpil. Saj. Demen si Dye ve la, akoz de emisyon sa. M pa t vle, m pa t vle pa t vini. Big, non, big respect. M voye yon atis, m pa p di w non l non. Ou pa montre m foto l? Non, m ap m ka tou montre w ti konvèsasyon an tou piti. Ok, paske li just di w, wi, ou voye pou demen si, non. Yeah, m lage l demen a menm lè sa. Demen a menm lè sa. Ou konprann? Saj, kijan w t ap wè w anndan yon djaz tankou Mass Konpa? W ap montre m konvèsasyon. Oh, ok. Ah, w ap gen bagay nan men w, papa. Non, m jwe pou li deja. Oh, ok. Ou wè lè a? Yeah, demen, menm lè a. Lè w la menm. Ok. Kijan w wè w, kijan w t ap wè w anndan yon djaz tankou Mass Konpa? Si m t ap wè m, m t ap wè m deja, paske lè Gracia te vle sa. Yo te tcheke w? Wi. Prèske tout djaz yo tcheke m deja. Men, nan peryòd ou kite Kenny Ray, ou di ou an atant. Non, tout pandan m nan Kenny Ray, wi. Paske 2 dènye kanaval Mass Konpa yo, 2 dènye ane, mwen ki jwe yo nan studio. Ok. M gen enpresyon kounye a, Gracia. E dènye kanaval Pòdepè a tou, se mwen ki te jwe yo. Ok, studio? Non, m te sou cha menm. Oh, Black, Black genlè potko. Non, pa fè sa. Ou t avèk Eben? Non, sèl gitaris. Sèl gita. Pa janm gen 2 gitaris sou cha. Ok. Yeah. Bon, piske ou te patisipe nan kanaval la, ou tou jwe? Non, e pa sa. On sèl kòb? Non. Oh, studio apa, maestro. Studio se studio. Men, Saj, ou relax trè trankil nan vil la, ou genlè gen ti bon ti bras. Ou genlè fè bèl kòb. Sa e madanm mwen pou al poze kesyon sa. Madan Saj, èske Saj fè bon kòb? Men kòb yo depi ou fè, ou tou di cheri, men kòb. Sou Cash App la dirèkteman. Ah, sou Cash App li. Si m bezwen bagay, voye l bay mari m. Epi kat mwen nan pòch mwen, si m bezwen bagay, madan mari m ap pran tèl bagay, that's it. Ok. Se yon fanmi m genyen. Timoun yo e nan men l ye, li k ap jere yo. Si yon bagay antre l pa konnen, oubyen m kenbe l, sa m pral fè avè l? M dakò, toutafè. Ou konprann? Se fanmi, se fanmi m genyen. Sa se objektif mwen tou nan liy mizik lan. Ok. Ban m poze w kesyon sa sou Kenny, Kenny Ray avan n ale. Lis mizisyen ki te jwenn petisyon avèk Kenny Ray yo, èske rès nèg yo se Kenny ki pa t rele yo, ou di mwen se. Tout moun te nan petisyon an, Eso. On batè tankou Maken. Tout moun te nan petisyon an. Ok. Gen moun ki di Maken se. Sa se moun ki di sa. Ok, Maken t al nan kreyòl la. Non, se nan menm epòk Maken fè on ti kout nan kreyòl la nan plas Djo Bat. L al gig avèk kreyòl la. Wè, l al gig, ya, paske l te vin la, l te vin fè on ti gig ak kreyòl la, epi se aprè kèlke semèn, Kenny Ray monte, san. Maestro, sa se m pa responsab sa moun di, sa yo panse. Ok. Tout nèg te sou petisyon. Tout moun se, nou tout te al anbasad, that's it. Ok, Saj, m rete 3 kesyon pou li 8 è, 2, gon moun k ap fè m siy li di m lè a rive. E bon, e li k mèt emisyon, pa gen pwoblèm. E si w vle n ka kontinye sou paj mwen. Si w ta fè yon djaz, si w ta fè yon djaz la, e kounya la, mizisyen ki pa nan Kenny Ray, e ou pa ta pran Kenny Demag, ki. M pa t ap fè djaz la. Oh! Non, e pa vre, pa fè sa. Ay, so, m pa t ap fè djaz la. Sans ipokrizi w ap pale la, a tout ou menm wi. M pa t ap fè l. Ok bon, m ba w chwa pou w pran yon chantè epi rès mizisyen yo fòk yo pa nan Kenny Ray. Non, bon e mizisyen m t ap pran. E Kenny? Maestro, m pa t ap fè djaz la. Kèt. Ok, Saj, yo di w aswè a la, ou gen pou w jwe avèk yon staff mizisyen ki pa nan Kenny Ray, ki nan gou w, kiyès ou t ap ye? Chwazi. Maestro, plen mizisyen nan biznis la. Tande m, tande m. Ou wè mwen menm, M pa janm fè yon bagay m pa vle. E m pa vle moun fòse m fè yon bagay tou. K ap fè yo plezi, k p ap fè m plezi. M pa t ap janm fè yon djaz pou l pa gen swa Nono kòm kibòdis oubyen Manès. Majiko. Majiko. Yeah, se Manès. Manès se non, bon non l. Manès Augustin. El Majiko. E youn nan yo ki pou kibòdis. E yo te nan Kenny Ray. Ok. Si m ap pran yon batè. Si w ap pran yon batè. Non, non, ann kanpe la. Non, ale, non, mèt avanse. Si w ap pran yon batè, w ap di m ap pran Maken. Wi, sa vle di. Non, men m panse w t ap fè, ou t ap chwazi lòt moun tankou. Maestro, wè kesyon sa a, m p ap, m p ap, ann kanpe la. Ok, ann avanse. E Saj, e biznis la, rezime l pou tout moun, oubyen pou mwen, oubyen pou tèt ou, nan de twa fraz. Etchen. Etchenmay sa, definisyon yo ba li a, e pa, bon, yo, se sig la yo defini, men yo pa defini endistri a vre non. Sa li a yo pa defini. Sa m wè l ye la, se goumen pou tèt ou. Goumen pou tèt ou. Wi. Pa gen solidarite. Pa genyen l vre. Menm nan lanmò Mika pa gen solidarite. Pa genyen l maestro. Fini. Sa m di w la m fini, m siyen dèyè l saj. Ban m rale dread la. Oh, fon tire tire. Wi. Moun ap mande pou dread la. Èske dread la toujou long? Men dread la. Mete dread la devan. Wi. Non, se si ke moun yo wè l. Kòman dread la fè long konsa? De jou an jou l ap pi long wi. An 2020 an m te koupe mwatye ladan l. M te mezire l. Ou vann, ou vann. Non, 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 li la. A paske gon moun ki bezwen de twa ti branch ou ka Non, tout, m te dread, wi, tout dread mwen yo lakay la. Tout dread yo lakay ou? Wi, m te dread, m koupe tout an 2013. Ou al fè yon bèl kòb la. Di madanm ou y ap fè cash app pou li e w ap vann rès dread yo. Non, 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 yo p ap vann. Yo p ap vann, gon moun ki bezwen dread la. Jan yo konn di a, dread pa senp. Dread la pa senp. Li pa senp. Se gen ti bagay, non, se rasin cheve w, se cheve m. Ya, se cheve a fè hit, cheve a fè hit. M pa ka bon bagay ki fè hit. Non, moun nan t ap tou fè hit. On fi, wi, papa, on fi. Jan m di w la, maestro, m siyen dèyè sa m di an. Se goumen pou tèt ou. E tchenmay sa yo bay non an, jan yo di l la, se goumen pou tèt ou. Pa gen moun k ap sipòte w vre. Chak koukouj gen pou je w. Fini. Ou mèt wè moun nan ap pwopòz sesi sela, kou annik soti yon pwojè la, tann ni la w ap yon bagay. Ok, lòt di. Se li global wi, e mizisyen, atis, e animatè, Maestro degaje w, met kòb nan pòch ou, ou fin fè afè w, met kòb nan pòch ou pou pwomot li, pou fè it pou kont ou, pou jwe, pou yo mande pou ou, pou yo fè kòb pa yo a tou. Ok. Ok? Ok. Pa gen sipò vre. Sa e mwen m di l, m fini. Anvan n ale, e Saj dènyè kesyon, ou bon, avan dènyè kesyon, e ki de twa mizisyen ki bon zanmi Saj la, ki pa nan Kenny Ray non, men ke Saj pale avèk yo souvan, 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 souvan. Kenny Demag. Non, m di w ki pa nan. M pa gen ankò. E serye. Ou pa gen zanmi, ou pa. Plis moun pale, plis moun pale, se madanm mwen, pitit mwen. Ou konprann? Sa vle di konvèsasyon w ap jwenn la resan kòm mizisyen sou telefòn mwen la se Kenny Demag. Ok, Aprè sa lòt moun, lòt moun yo se just pale. Biznis. Ou pale, nou ka bay yon ti blag yon fwa konsa. Pa egzanp Magico dènyèman nou pale, n ap pale de tout bagay, de tout et de rien. De nou menm, eksperyans nou, objektif nou, tout bagay. Se de jèn nou ye. Men sa, si l fèt mwa sa, l pral fèt lòt mwa. Yeah, paske nou tout nou okipe. Wi. M pa ka pa poze kesyon sa anvan n ale. E kijan Sage wè l nan 5 an ankò nan biznis sa? E Sage m ap prepare la. E kèt. Kesyon sa lou wi. Nan 5 an, m wè mon Sage e gita ap toujou goumen a chantè a. Ou di gita ap toujou goumen a chantè a. M vle vann chantè a men gita. Gita twòp pou mwen. Gita twòp pou ou. Jiska prezan. Men finalman, èske ou pa Malgre ou wè m di w m poze, m pa jwe nan djaz, demand studio yo, yo anpil. E mwen menm m vle vann Sage lan paske se avè l m ap fè kòb mwen. Èske sa pa pral fè tou Sage pral fè yon bèl ralanti sou sou djaz, non, sou djaz epi pou l just rete nan studio plis? Li fèt deja, sinon ou t ap gentan wè m ap gig a yon pakèt atis an solo, swa sa m jwe avèk yo, e vèsyon studio yo. Bon, depi talè nou t ap pale de sa, mizik m jwe yo. Sa vle di se objektif nèg yo pou yo wè m ap jwe avèk yo live. Men pa kont, lajan, kòb la ka pa. Sa se yon lòt kalkil. Sa se yon lòt kalkil. Men genlè anvan Sage manyen yon gita pou whatever atis ou djaz, fòk gen bèl depozit ki gentan bay. Gon jan sa dwe fèt. E sa k vin fè tou ke w rar tou kèlke pa nan. Non, nou kreye rarte a menm. Nou kreye l. Ou pa ka atis moun ap plede wè w. Gon jan pou ye. Lè yo wè w, yo wè w. E sa k fè yo mete atis Sage. Sa e mari w? Wi, sa e madanm mwen ki fè sa. Nike pye a tou. Fò Non, se vire pou m ta vire. Ou mèt vire kepi a pou moun yo wè. Ou ka fè yon ti retire atis Sage. Ou konprann? Wè. Donk, Sage la konplè tout bon. Wi. Madanm mwen k ap frape. Vwala, nou te kontan fè ti koze. Bon, bèl koze, anviwon 1 è de tan. Wi. E se twazyèm envite ke m genyen, m pa bezwen nan prepare kesyon. Kò tèlman gen bagay ou fè nan biznis la, yo tou pandan n ap pale, yo tou fè l. Wi. Kòmsi gen de nèg la m t ap yon ti jan. Wè, e sa k fè lè yon nèg gen achiv li bon. Gen tèlman gen bagay pou n pale. Nou ka fè 2 zè de tan. Wi, paske mizik m jwe yo anpil tou, maestro. Wi. Nou tou pa pale de sa yo la. Bon, ann ale, ban m mande w sa non. De twa tit ke w enterese anpil, ke w konpoze, ke w toujou anvi jwe yo, e si yo ta ba w posibilite pou jwe yo avèk yon djaz, swa Kenny oubyen ou di w Sage, vin chante pou moun yo. E Pran plezi w mezi lajan w. Sa yon mizik m renmen anpil ki gen anpil mesaj ladan l. Epi avèk ti fanm sa a k ap mennen, ou oblije. Fò m jwe l. Sa se mwen, sa se pwodiksyon m, afè pa m yo ye. Èske istwa mizik sa yo se istwa mizik pa w yo ye? Wi. Kòmsi se de bagay ki rive w? Wi. Se sa ki rive devan m. Konprann? Sa m ap viv. Sa w ap viv. Antouraj ou. Yeah. Manmi m mouri. Lè manmi m fin mouri, m wè lavi a pa anyen. Lavi pa gen konplike tande. Ou konn jou w fèt, ou pa konn ki jou w prale. Lavi sa pa vin, ou konprann? Pran plezi w mezi lajan w. Pandan ou gen 25 goud, pran plezi w pou 25 goud ou a. On nèg milyonè, pa okipe l lè w wè l ap fè pil boutèy, pil sesi, pil sela. Li konn kote l pral manje demen si Dye ve. Ou menm pa okipe l. Demen w pral bay. Oh, a monchè, w ap bwè bagay Hennessy. Pran plezi w mezi lajan w. Pandan se tan nèg la gen kòb pou demen si Dye ve jiska 3 semèn epi ou menm w ap fè foulay. Egzakteman. Si w te konnen, ou te ka rele mizik sa foulay wi kounye a. Si w t ap ekri l kounye a. Si mo sa, yeah. Si mo sa te. Non, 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 sa se pran, non. Sa se tit li menm. M gen lòt mizik ki sanble ak sa w di a. Foulay. M chaje bagay la k ap soti. Ki gen pou soti. Anpil bagay ki pral soti la. Chaje. Gen youn la ki di ale ale nèt e ki fini deja. Se videyo a k ap choute nan jou yo. Ou menm pou kò w oubyen? Mwen e avèk Zizou, yon patnè m ki isit. Zizou Gita. Zizou Gita. Ki Sendomeng nan la. De gita. E chantè a, chantè a, epi y ap jwenn gita nòmal. Y ap jwenn gita. Wi. Ou pa gen lòt konpozisyon oubyen lòt mizik w ap fè avèk lòt nèg, lòt moun ki pa bon, lòt atis ki pa Kenny Demang men ki vrèman koni nan biznis la? E non, tout sa yo se pwodiksyon, se nan pwodiksyon yo m patisipe, se pa ekri, se gita. Ou konprann? Youn nan bagay m ta renmen fè se mizik mwen jwe yo e m ta renmen, sa sitou hit yo, m ta renmen jwe yo live. Ok. Pa egzanp, pou wè m sou yon stage avèk Kadilak pou m ap jwe Pwomèt mwen, m renmen sa m fè a anpil ladan l. Yeah, yeah. Pou m ap jwe yon Konfizyon avèk Djapot, m renmen sa m fè a anpil. Ok. Djapot ap isit an desanm, se si ke w ka jwe a de. E pa konsa pou n jwe a tou. Bon, m pral ale. M pral ale, ban m poze w yon grenn kesyon sa ye. Toujou, e toujou Non, m ap poze w, wè sa ye dènye. Wè chak moun ki vin la depi w atis, m ap poze w kesyon an. Mikaben mouri a tout drapo sou do li kòm, bon, tankou yon ewo, yon lejand pou Ayisyen nan biznis mizik la. E èske Saj, e m p ap mande w kijan w ta renmen mouri. Èske si Saj ta mouri sou sèn konsa, èske menm zonbi l ap ere kòm yon atis ayisyen? E m toujou travay oubyen nan tout sa m ap fè pou m kite yon non pwòp, yon bèl non. Ou konprann? Yon bèl eksperyans dèyè. M pa ta renmen mouri mal. Kote m ap mouri a, m ta renmen mouri nan figi anpil moun. Anpi menm Jamaica? Non, non, bon, sa se yon opsyon. Men pa egzanp, nou tout ka ansanm la, epi yon bagay rive m, ou konprann? Sa vle di gen moun k ap eksplike sa k rive a. Fòk gen moun ki pou pot nouvèl la. M pa vle yo di, a, yo jwenn Saj la, tèl bagay, sa k fè m pa nan baz. Ou p ap wè m nan baz a moun. Ou konprann? Ou nan koridò, nan sesi, nan sela. Non. W ap wè m yon kote piblik la la, w ap wè m yon kote apa nan piblik la. Yon bagay rive m la, y ap di w Saj te tèl kote, men tèl bagay, moun nan pral esplike de A a Z. Se konsa. Ok. Voilà, merci beaucoup, e Saj, e mèsi paske w te dakò e envitasyon an, nou fè yon bon ti tan ap pale ansanm. Ou satisfè? Fò m mande w wi. M trè satisfè, e gen de non la, si m poko site, m p ap satisfè. Ou mèt ale. M gen MG Luxury la, Frantz Galette, e se sipòtè mwen ki toujou la avèk mwen. Nèg Wo pa Wose, PDG Bob, e afè pa mwen, e Bernardo, e afè pa m, Valery Wilson, se nouvo team Kenny Way la ki toujou la avèk mwen tou. Ou konprann, Gaudi, epi bon, tout lòt moun yo. Merci beaucoup, e m panse n ap toujou kontinye pale. C'est sûr que Trè saj. Nou ka tounen nenpòt lè tou. Wi, la, depi w pa fè anyen. Non. Depi w pa okipe. M toujou okipe. Depi w pa nan studio, ou ka toujou. Ann di otomatikman e nou gon bagay ki sòti, m ap vini pou m vin prezante l la. Voilà. Trè saj. Voilà. Merci beaucoup avèk Saj ki te dakò fè ti pale avèk nou kòm envite aswè a. Mèsi avèk Nathan le masculin. Demen maten, randevou nan Kèt kot afich la? Nathan prete m li non anvan m ale. Nan pawas Las Americas la e gen yon gwo omaj Nathan le masculin ap fè e si Nathan vle Nathan ka vin fè yon bagay. Nathan ou pa pale ou nan biznis la. W ap fè aktivite nan biznis la ou pa vle pale. Nathan le masculin envite tout moun avèk kòman prèt sa rele? Bon misye ou te bliye ban m non an. Berry. Avèk prèt se Berry envite tout ayisyen ki nan Santo Domingo Este nan Omaj y ap rann avèk Mikaben demen a 8 è, demen samdi 5 novanm lan, nan Santo Domingo Este, nan pawas Sent Mari Rèn. Kote kretyen, kote vodouyizan, nenpòt sa w ye, depi w se ayisyen, vin sipòte oubyen vin rann omaj avèk lejand sa a, Michael Benjamin di Mikaben. Mèsi avèk ou menm ki te rete avèk nou live pandan 2 zè de tan. Nou fè yon premye live avèk Pwofèt Kenny, yon dezyèm avèk Atis Saj ki te la on studio live avèk nou. Mèsi avèk tout moun ki te live ou menm ki te sou diferan platfòm. Mèsi ankò a Nathan le Masculin ki te jere kèk bagay pou nou. E mèsi avèk tout moun ki te nan studio a. Sa te jere? Lojistik. Mèsi a Wizi epi Madan Dieumy ki te la tou live nan studio a. Wizi cheri baby. Bon, bòn nwit tout moun, randevou demen swa e a 6 zè pou dènyè sòti emisyon sa, Bachelè Bèl Imaj. M te kontan pou m te avèk nou. E pase yon bon lannwit, e deja bon wikend. Ou menm ki ap pran Santo Domingo, mete pyès nan pòch ou. Depi lapolis pran w, imigrasyon tèt dwat, depi w pa legal Ayiti. Babay tout moun, a la pwochèn. Se si ke Saj se youn nan nèg ki legal isit. Trè legal. Trè legal. Trè saj. M ale, n a wè demen si Dye ve. Waw. Alò fanatik Klass ki nan sal la, si tout moun kontan Klass ap byen fete, n ap fete avèk Klass la tout moun, leve de men anlè pou mwen souple, leve de men anlè pou mwen souple, leve l, leve l, leve l, leve l. Tande tout moun. Papi Setan, se Klass k ap fete, se tout Ayisyen.